C'est Bredley. Donc, aujourd'hui, je vais vous montrer la recette de mon macaroni baptisé macaroni Woodley. Donc, je vais vous montrer la recette. C'est pas compliqué et c'est pas de la magie. Donc, j'ai un sachet de macaroni. Donc, comme il n'y a pas beaucoup de personnes à la maison, il n'y a que trois. Donc, j'ai mis un sachet. Du poulet, de la viande moulue, du poulet, du beurre, du saucisse, un peu de fromage râpé, du poivre, donc, et du lait. Voilà. Donc, c'est pas compliqué. Donc, alors, comme vous le voyez, il y a le poulet qui a beaucoup de graisse, le fromage et le lait. Donc, ça, c'est assez de graisse. Donc, j'ai pas mis beaucoup de beurre. J'ai mis un petit peu de beurre. Donc, quand même, il y a trop de graisse et aussi le saucisse. Donc, c'est quand même de la graisse, beaucoup de graisse. Donc, j'ai mis un petit peu, pas beaucoup. D'accord, donc vous allez voir, je vais préparer ça et après, on va écouter les commentaires. Donc. Ah, mais je sais pas, moi. Qu'est-ce que tu penses de cette macaroni que je viens de faire là? Délicieux, appétissant. Tu aimes ça? C'est délicieux, c'est bon? Oui. Ok. Une note sur 10, c'est sur une échelle de 1 à 10. Quelle note tu vas me donner? Quoi? Sur une échelle de 1 à 10, quelle est ma note? 10. 10? 10 sur 10. Ok, donc c'est moi. C'est pas du vantard là, c'est moi, ok? Macaroni Woodley. Ah, ta manje. E pa anyen sek ladan, se fwomaj e ti bè e sosis epi kisa ankò? C'est délicieux. Epi magi kòm dabitid epi lèt. Ti pitit la ap felisite m, li konn gou bouch li. Ou konprann? L ap manje. C'est trop bon, trop délicieux. Bonjou bonjou tout moun kòman nou ye jodi a mwen vin fon ti pale ansanm avèk nou nou vin bwè yon ti ze ansanm e pa bliye non toujou fè zanmi w fanmi w yo abòne ansanm avèk chanèl sa ou pap regrèt pa bliye toujou like toujou kite kòmantè epi ankouraje fanmi zanmi yo tout moun ki nan antouraj ou abòne ansanm avèk chanèl sa mes amours jodi a nou vin bwè yon ti ze jan m di nou an e. Maten an la, rezo sosyo leve yo cho! Yo cho, kiyès k ap met chalè konsa? Blondine ap met chalè. Ti moun mwen fini pa konprann Blondine. Blondine se yon moun ki renmen fè bòz anpil, anpil, anpil. E depi ke nou di yon bagay, li kòmsi li tou itilize l pou ke li fè nou pale anpil. Se yon moun ki renmen agase moun anpil, anpil, anpil. Mwen dekouvri sa. Sa fè lontan ke m dekouvri li. Yè swa ankò m rewè sa. Kote ke te gen Kadilak ki t ap fè yon live sou Instagram. Pandan l ap fè live la sou Instagram, te gen plizyè atis, te gen Mika, te gen Steeve, e te gen Franco, mwen menm te anba live la osi. Anben, se konsa, e li t ap pale avèk Mika, l ap remèsye Mika, l ap pale rankont ke l te gen avèk Mika, men kòman yo te rankontre, men ki premye mizik yo te fè, yon pakèt bagay. Epi, Se konsa, li tou ap bay moun yo goute mizik. Li di pandan konfinman, li travay anpil, anpil, anpil pwojè. Epi Steeve vin rele. Na, lè Steeve rele, epi Steeve poze kesyon, kòmanse poze l kesyon, sa l gen avèk Roody, li di non, li pa gen anyen ansanm avèk Roody, Roodboy. Li di, yo di si Roody ta envite l nan pwojè, èske l ap patisipe? Li di wi, of course, gen pwojè deja, li konn gon mizik li genyen, li pa t bay tit la. Ke li t ap renmen Roody sou li, te se avèk Roody mizik sa sanble, yon pakèt bagay. Anben, kounye a Steeve rantre, kote koze a pral gaye, Steeve tonbe poze Kadilak kesyon, kisa li, nan kisa li ye ansanm avèk Blondine. Kisa Blonde ye pou li, èske Blonde dous, èske Blonde sesi, èske Blonde sela, ki koulè prefere Blonde, ki pafen prefere l, èske bouch li dous. Kadilak di, men non, m pa ka reponn kesyon sa yo konsi, a, nèg yo ap tchuip antre yo. Epi l di ke m pa ka reponn kesyon sa, kòm, epi Blonde te anba live la tou, li di, a, kòm Blonde te anba live la, men fanatik yo di m li la, mwen m pa wè l. E lè l la, m ap rele l talè, l a reponn kesyon sa, tout sa, tout chemen Steeve pase pou l jwenn repons nan bouch Kadilak, li di sa l ye pou li di nou zanmi, depi kilè w rekonèt li, se pa ti pawòl anpil. Swa ale mennen vini, tout moun anba live la ap chofe, rele Blonde, rele Blonde, efektivman. Apre Steeve fin ale, li poze kesyon, li pa t jwenn repons, tout repons ke l te bezwen yo. Efektivman vre, Kadilak vin aple Blonde, se la koze a pral pi gate, pi rèd la. Blonde se yon moun ki renmen atake moun, Blonde se yon moun ki renmen agase moun, Blonde se yon moun ki pa pè chay. Epi tonbe poze Kadilak kesyon. Li di, ban m retounen kesyon Steeve te poze yo. Èske bouch mwen dous? Èske sa w ye pou mwen? Mezanmi, Blonde tonbe, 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 moun isi, mwen m pa ban nou manti, m te ri anpil, anpil, moun anba live la te ri anpil, te gen plezi yè swa. Enben, se konsa, Kadilak, yo eseye, yo pase akote, yo pase akote, yo fè nou plezi, yo fè nou règ, nou ri, règ, te gen kè kontan anba live sa, m jan m te di nou an, zanmi m yo. Epi, mwen selon sa m wè, pa gen anyen antre moun yo, se bòz, se Blondine ap fè tèt moun entènèt yo cho, e lè w leve maten an, ou wè sa vrèman, tout kote cho, tout Facebook cho, tout moun, tout bagay cho nèt sou Instagram, sou tout rezo sosyo yo, moun yo ap pale kòman Blonde e ak Kadilak, swa yo, m pa bezwen itilize tèm yo di a, men moun yo gen yon bagay antre yo, e yo deklare yè swa. Pa gen anyen antre yo. Blonde ap di yon seri de bagay, se pou li ka bay chalè, se pou li ka fè moun yo pale bokou sou entènèt la, e li sa fèt vrèman, paske bagay la li fè yon gwo tole, men pa gen anyen antre mesye dam yo selon mwen. Ou menm ou ka gen pwendvi pa w, chak moun gen pwendvi pa yo, pwen de vi pa yo. Enben, m gen te fè kèk screenshot apre videyo a, apre m fin pale la, n ap wè yo. N ap wè screenshot fanatik k ap joure Blonde, gen moun ki kwè, gen moun ki pa kwè, gen moun ki di se buzz fi sa bezwen fè, gen moun ki di ke si m te gen pitit gason, m pa t ap kite l antre anba fi sa. Nou pral wè yo toutalè. Epi, m te fè screenshot tou kote lè live la pral fini, Kadilak ap voye bizou ba Blonde, mwa. Dènye pawòl yo te di ki fè plis, m panse ki make plis moun, se lè Kadilak di konsa ke lè w renmen yon moun, lè w renmen yon moun, pou bonè moun nan, ou ka kite vi w ap mennen an, oubyen pou w ka fè moun nan plezi, ou oblije bay vag a vi ke w te gen avan. Blonde repete pawòl la, m panse se sa k make moun plis, mwen menm pèsonèlman tou, se yon gwo pawòl li ye, e pawòl la grave nan memwa m osi. E vwala, lè nou fin koute, koute m la, epi nou pral wè foto yo, kote moun yo te nan live la, kote len voye bizou ba lòt, kote fanatik ap joure, kote gen fanatik ki konprann sa Blondine ap fè a. E gen moun ki di se li bezwen rive a 1 mo sou Instagram, se poutèt sa l ap fè sa. Men apre chak moun gen pwendvi pa yo, jan m te di a, chak moun wè l yon jan. Men Blonde lan, li renmen agase moun, li renmen di w sa w anvi tande a. Pa bliye non toujou rete konekte avèk chanèl sa, dèfwa m fè nou ri, dèfwa nou bouyi ti zen nou, dèfwa nou vin avèk sijè pou w tou ankouraje fanmi w, zanmi w yo, abòne ansanm avèk chanèl sa, ou pap regrèt. Mèsi mes amours, je vous aime.